Hello guys, kijan nou ye? Se Billy Wow! Jodi a, mwen pote yon videyo ki ase enteresan pou nou. M pral pale nou de kòd vokal. Tout sa w ta dwe konnen de kòd oubyen de pli vokal. M konnen videyo sa pral enterese w, e poutèt sa menm m ap mande w pa deplase, rete la, n ap pran poz la, letan ke ou menm ou pral abone ak chanèl la. N ap tounen. Hello guys, kòman nou ye? Se Billy, Billy Wow. Billy Wow is back. Hello guys, kòman nou ye? Se Billy Wow. Bonjou oubyen bonswa, depandamman de lè w ap gade videyo a. Jan m te di l la, jodi a nou prale fè yon ti pale w de kòd vokal. E lè nou di kòd vokal, nou pale de kòd. Gen moun ki gen dwa poze tèt yo kesyon de ki kòd n ap pale. E èske se yon kòd tankou yon kòd batiman? Oubyen èske se yon kòd tankou yon kòd gita? No way! N ap pale de kòd vokal oubyen yo rele yo tou pli vokal. Menm jan yo di pli vokal, kòd vokal yo se de pli miskilè ki genyen nan kò nou, pli presizeman, yo chita nan larenks nou. Yo pa vètikal, men yo orizontal. Yo orizontal, sa vle di yo kouche. Se yo menm, lè nou ap respire, yo rete ekate. Men lòske nou ap pale oubyen lòske n ap chante, pli vokal yo, yo menm yo rankontre ansanm epi yo vibre. Sa k fè nou di vibre, se paske yo kapab rankontre yon santèn de fwa pa segonn. Donk, se vibre ke pli vokal yo vibre ki pèmèt ke fonasyon an li posib, ki pèmèt ke ou kapab tande son ki ap soti nan gòj ou. Èske w te konnen tou kòd vokal yo, yo detèmine anpil bagay lè yon moun ap chante? Tout tan kòd vokal yon moun li pi long, moun nan li kapab pwodui yon son ki pi wo. Tout tan kòd vokal moun nan pi long, li pwodui yon son ki pi wo avèk vwa l. Kounye a ou pral mande m, èske kòd vokal la gon mezi? M ap pale de longè. Yes. Jeneralman, kòd vokal medam yo mezire anviwon 19 milimèt, tandiske kòd vokal mesye yo mezire anviwon 23 milimèt. So, pa etone w si w ta al yon lòt kote oubyen w ap fè rechèch epi w jwenn yo ba w lòt chif ki yon ti jan diferan de chif ke mwen menm, Billy Wow, mwen ba ou a. Se sa k fè m presize, mwen di anviwon. Se paske tout moun pa gen menm longè kòd vokal. Ok, kòd vokal pa w gen dwa pi long ke kòd vokal pa m. E sonje, tout tan kòd vokal moun nan pi long, li kapab pwodui yon son ki pi wo. Ann al gade ansanm avè m kounye a kòman kòd vokal yo ye anndan larenks la. Nou prale nan gòj la dwat kounye a la nou pral wè. Sa w wè k ap ouvri fèmen yo, se yo ki kòd vokal yo. E la a, w ap wè kòman lè pase ladan l, kòman vibrasyon an fèt epi pou son an li menm li kapab pwodui. Ann gade yon egzanp ki pi reyèl. La a se yon imaj reyèl ke n ap wè, n ap tande son tou. Vwala. Ebyen mezanmi m espere ke nan videyo sa a nou aprann anpil de kòd vokal nou. Di m nan yon kòmantè kisa nan tout sa ke m di yo ou pat konnen de kòd vokal. Oubyen si w pat konnen anyen ditou de kòd vokal, fè m konnen nan yon kòmantè. Oubyen si w gon kesyon tou, poze l nan yon kòmantè. Mezanmi pa neglije like, pataje, abone ak chanèl la si w poko fè sa. Si w renmen travay ke n ap fè a, ou kapab toujou kite yon mo dankourajman pou mwen. M ap trè kontan e m ap remèsye w du fond du cœur deja paske m konnen w pral fè sa. Se te avèk ou zanmi w Billy Wow ki ba w randevou yon pwochèn fwa pou yon lòt videyo ankò kote ke n ap pale plis bagay ki bon pou ou ki ka itil ou nan karyè w antanke chantè. One love!